Le pèp, le mond, sa k ap fèt, kòman nou ye? Bonswa fanatik, bonswa entènèt, kòman nou ye zanmi m? Maten la m prese, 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 m kouri! M pote yon ti videyo pou nou zanmi m. Yow! Se la m wè gen koze zanmi m. Epi nou wè souri a, m pa moun k ap kraze kò pou lo. Pase lo, lo bòlèt se manje prefere m. Ase m fè l lè m vle zanmi m. Enben zanmi m, bonswa entènèt, kòman nou ye? Ankò yon fwa, Pòdepè Loto 345 kontan antre lakay chak grenn fanatik pou n pote dezyèm vèsyon videyo a. Maten an m te nan kouri m fè yon videyo sou InShoot pou nou zanmi m ki te dire 36 segond, men ki te gen 6 karaktè ladan l. Men pami 6 karaktè yo zanmi m, gen 2 k parèt ladan l e gen 3 k parèt, 2 k parèt ki soti egzakteman kote m te bezwen nan zanmi m. Enben, 28 septanm 2024, Loto Ayiti Pòdepè 345 kontan antre lakay chak grenn fanatik pou n pote dezyèm videyo a. Ok! Maten an ki te 28 oktòb 2024, pa bliye ou ka rele m nan plis 1 29 651 16 77 pou n vin pale de bòlèt. Men se si e sèten, w ap vin pale yon bagay serye. Si w ap vin pale yon bagay serye, ou mèt rete sou chanèl la, paske l ap fè w byen zanmi m. Ok! E la nou gen djòdjò ki te jwe 2 70 62 77. Nou pase avèk twazyèm lo a ki se 77. E kote Florida ta pral jwe 180, 98, 84. Nou pase avèk premye lo a Chanel kou VIP. Sa vle di pèp mwen an manje yon ti bagay. Enben zanmi m, ou konnen, moun nan peye kòb li, fò l jwenn yon bagay. Epi New York ta pral jwe 669 40 96. M parèt avèk 69, m retounen avè l ankò zanmi m. Kote m jwenn li? Se yon boul dyab? M pa konnen. Sa rete andan kè m zanmi m. Pase yè swa l sòti. E lè w pral poze tèt ou kesyon, kote Loto Ayiti Pòdepè 345 jwenn 69 li tounen avè l ankò? Men zanmi m fò w gen sa, fò w gen tèt. Ok. E apre m fin fè premye lo nan 69 nan Georgia, m fè l nan New York, m vin fon poze sou li. Yè reswa l tounen, m di, en, li nan wout toujou fò m vin avè l. Zanmi m, fanmi m, nou pa gen anpil pou n di, anpil pou n fè sware a la. M ap mande w, èske w abòne a paj la deja? W abòne avè l deja? Si w poko fè sa, gade vè ladwat telefòn ou, w ap pran ekri ti wouj, peze l. L ap mennen w sou 3 vèsyon. W ap vini sou pèsonalize, w ap retire l sou li, w ap monte l anlè, w ap mete l sou tout. Lè sa w ap resevwa tout videyo m yo an notifikasyon. La, apre sa, si w vle ban m yon like, w ap wè ti pous ki kanpe, w ap peze ti pous la, lè sa w ap di m wi Pòdepè m renmen sa w ap fè a. Ou ka pa renmen m, men m konnen w renmen sa m ap fè a. Paske sa m ap fè a fè anpil pou plizyè moun. Ok, se pa repwòch non, men m konnen l fè. Ok! Si w vle pataje, w ap gade nan mitan telefòn nan, w ap wè yon flèch ki bay tèt li vè ladwat, w ap peze l, l ap mennen w sou WhatsApp, Facebook, TikTok, Yahoo, Instagram, Twitter, sou tout aplikasyon ou gen sou telefòn nan. Enben, lage l nan gwoup ou gen ki gen plis moun nan, nan gwoup ou gen ki gen 200 moun nan. Sa ki gen 300 moun nan, lage l ladan l zanmi m. Lè sa a, zanmi sa a pral swiv, l ap wè sa Pòdepè ap fè, l ap abòne a paj la, konsa konsa m ap jwenn plizyè moun. E lè sa a, zanmi m, m ap bay travay pi di pou ou toujou. Ou pa kwè non. Ok! La zanmi m, nou fè 69, nou fè 80, nou fè 77, nou fè 96. Enben, sware a la, premye maryaj m ap pote pou fanatik yo la, pa lòt ke 05 14. 05 14 se premye maryaj n ap lage pou ou. Dezyèm maryaj pa lòt ke 34 47. 05 14, 34 47, 71 36. A se 3 maryaj mwen pote pou ou. Nan zafè boul pè, nou pote 2 boul pè. 2 boul pè nou pote. Nou pote 77, nou tounen avè l ankò, nou pote 2 0. 77 2 0. Nan zafè loto 3, m ap kite 4 loto 3 pou ou zanmi m. Èske w abòne deja? Ou poko abòne? Poukisa w pa fè sa? Ou pa renmen m? M pa bezwen w renmen m, men renmen sa m ap fè a. Ok! Enben zanmi m, loto 3, nou fè 714, nou fè 774, nou fè 711, nou fè 705. La nou pral pase pou 2, 4, 6 boul cho. M ap ban nou 7, nou mechan twòp. Alon vye Pòdepè sa en zanmi m. N ap goumen zanmi m nan zafè lotri pou n ede fanatik nan koripsyon ki gen nan lotri a. Paske lotri a gen anpil koripsyon ladan l zanmi m. Paske w ap gade pou wè tout mèt bank yo, pwopriyetè bank yo, se machin y ap woule. E moun k ap jwe yo pa gon goud. Pa bliye malere pa jwe bòlèt. Pa prete pou jwe bòlèt, se yon aza li ye, m di w sa deja. Enben zanmi m, premye grenn boul m ap pote pou ou maten an la, sware a la zanmi m sou platfòm Loto Ayiti Pòdepè 345 lan, li p ap lòt ke 14 41. Se premye grenn boul nou gen pou sware a la. Dezyèm grenn boul nou gen, nou gen 05 50 ki se dezyèm grenn boul la. Twazyèm grenn boul nou gen 74 47 dèyè 80 sa a, sote li parèt wi. Nou ba w 14, nou ba w 05, nou ba w 74 e n ap ba w 36 kòm katriyèm grenn boul. Senkyèm grenn boul pa lòt ke 17 71 e sizyèm grenn boul la pa lòt ke 34 43. Men jodi a se 28. Wi se 28. Gon maryaj ki konn tonbe nan dat sa. Enben, m ap ba w 28, m ap marye l pa 14 ki se yon loto 4. 14, 28 se yon loto 4. Si w vle w aje 28 atè. M ba w 14, 05, 74. Fè 3 grenn boul. M ba w 36, 17, 34. Fè 6 grenn boul. Epi m di w 28, mage 28. Pa ki boul? Pa 14. Enben zanmi m, se te yon fyète pou m t avè w zanmi m. Ou wè yè m fè sezon blanch, m fè jounen an m pa fè l, jodi a sa k pase? Biw biw. Kraze nèg yo zanmi m. Enben, abòne, pataje, mete like. Se la wi. La nou travay zanmi m. Se la nou travay zanmi m. Ou wè la, se la nou travay zanmi m. Ou wè la? Se la nou travay zanmi m. Nan kaye nou travay. Ok? Enben, abòne, pataje, mete like. Se meyè fason zanmi m. Videyo sa m vle pase avèk 35 j'aime. Ok, m ap tann nou. M konnen nou. Loto Haïti Port-de-Paix.